2, 3, 4. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa k ap fèt Ben? Sa k ap fèt Ben? Anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm. Mwen anfòm. Ou ta di m jodi a e fèt ou? Ou ta di m jodi a e fèt ou? Men non. Pou jan m wè ou byen bèl, ou byen fre, tankou yon moun ki pral fete. Pou jan m wè w byen bèl, ou byen fre, tankou yon moun ki pral fete. Waw, mèsi. Wi madanm mwen. Wi madanm mwen. Ou serye? Pa fòt mwen, bon madanm mwen. Kote la? Pa fòt mwen, bon madanm mwen. Kote la? Hein? Dèk maten ou pati la, ou pati, ou pa menm kite anyen la pou manje. Kote? Depi w leve ou pa bwose bouch ou, konsa ou konprann mwen monte sou ou. Depi w pa lave djòl ou, konsa ta monte sou ou. 1, 2, 3, 4. Lè w tande m fin di 4 la, wè lè samdi a rete.